Twouve se le bonheur ineffable. Amen. Je suis sauvé, je suis sauvé. Oh, joie, amen. Inexprimable. Alléluia. Tous mes péchés sont effacés. Le sang, amen, de Christ me lave. Les jours de larmes sont passés. Je ne suis plus esclave. Oh, quel bonheur, oh, quel bonheur d'avoir Jésus pour maître. Amen. Oh, mon Leve men, leve men, leve men. Seul je veux être, alléluia, du pain brisé, puissant vainqueur du mal. Amen. La tyrannie, amen. Affranchissant mon pauvre cœur et me donnant la vie. Leve men, leve men, leve men. Leve men. Alelouya. Ou ka leve men w di sa avè m, kriye alelouya. Leve men w kriye alelouya. Amen. Amen. Leve men. Alelouya. Ah, laissez-moi chanter, moi. Oui, qu'à genoux je chante. Amen. Jésus n'est-il? Ah. Gloire à sa croix sanglante. Alléluia. Jour après jour, il m'aime. Amen. Il m'aime. Amen. Comment répondre à tant d'amour? Je crois. J'aime. Leve men w, leve men w, sans se lasser, sans se lasser. Jour après jour, il m'aime. Amen. Il m'aime encore. Comment répondre? Amen. Leve men w, leve men w. Sans se lasser, jour, il m'aime. Comment répondre à tant d'amour? Je crois, j'aime, j'adore. Oh, Bondye fidèl. Bondye pa m nan fidèl. Ou leve m anlè. Ay, e ou pote fado l yo. Ou ban m lavi. Alelouya. Ou se Bondye. Bondye ou fidèl. Bondye ou fidèl. Mèsi Senyè. Ou ta leve men w devan Bondye maten an. Se ou k pote fado m yo. Amen. Ou ban m. Alelouya. Ou toujou la Bondye. Amen. Amen. Ou se Bondye. Bondye ou fidèl. Bondye ou fidèl. Oh, oh, oh. Leve men w. Adore Bondye maten an. Ay, se ou. Mesye, monitor, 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 monitor. Ou ban m lavi. Alelouya, Bondye. Ay, ou toujou la, Bondye. Ou se Bondye. Ki. Kite men w, mesye jwe. Leve men w anlè, leve men w anlè. Leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w. Alelouya. Leve men w, kriye alelouya. Woy, Bondye, Bondye pa m nan fidèl. Ou leve m, ou leve m, ou leve m. Ay, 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 se ou k pote fado m yo, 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 yo. Amèn. Ou bon. Oh, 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 oh. Leve men. Leve men, Bondye. Bondye fidèl. Alelouya. Se ou k pote fado m yo. Ou ban m lavi. Alelouya. Leve men, leve men, leve men. Grandè fidelite. Ay. Grandè fidelite. Amèn. Jour après jour, tu me tiens par la foi. Amèn, amèn, amèn. Tu as pourvu chaque jour à mes besoins. Oui. Grandè fidelite. Amèn. Toi envers moi. Kite men w anlè, kite men w anlè. Grandè fidelite. Amèn. Grandè fidelite. Amèn. Jour après jour, tu me tiens par la foi. Hey, amèn. Tu as pourvu chaque jour à mes besoins. Oui. Grandè fidelite. Amèn. Toi envers moi. Kite men w anlè, si w kwè Bondye fidèl. Si w kwè Bondye fidèl, m ta renmen w leve men w, leve men w. Amèn. Nan premye dimanch de konsekrasyon sa, amèn. M ta renmen w di Bondye fidèl, m ta renmen w leve men w di Bondye m nan fidèl. Di Bondye m nan fidèl. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Amèn. Amèn. Ou grandè fidelite, grandè fidelite, grandè fidelite. Amèn. Jour après jour, tu me tiens par la foi. Amèn. Tu as pourvu chaque jour à mes besoins. Grandè fidelite. Toi envers moi. Grandè fidelite. Leve men. Grandè fidelite. Oh, grandè fidelite. Oh, amèn. Grandè fidelite. Amèn. Oh, grandè, grande compassion. Amèn. Oh, ou grandè fidelite, grandè fidelite. Grandè fidelite. Amèn. Jour après jour, tu me tiens par la foi. Gloire à Dieu. Tu as pourvu chaque jour à mes besoins. Grandè fidelite, toi envers. Grandè fidelite. Amèn. Grandè. Ou ka leve men w, ou ka leve men w, ou ka leve men w. Jour après jour, tu me tiens par la foi. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Tu as pourvu chaque jour à mes besoins. Grandè fidelite. Amen. Grandè fidelite. Amen. Toi envers moi. M ta renmen w leve men w dwat legliz la. M wè gon tweet ki sòti, gen yon bis de misyonè ameriken, pandan yo pral èpòt la, 17 yo kidnape yo. Nan zòn Latranblè. M ta renmen w leve men w legliz la. Non, sa a kèlke nivo, m ta di, m on ti jan, m pa di m kontan non, men m pa ta renmen yo tiye yo, men m pa ka nan bouch Etazini la pou n ap pase mizè konsa. Leve men w dwat legliz la. Y a fè yon entèvansyon. Y a wè e pa nou menm sèlman ki sible. E tout moun ki sou teritwa a ki sible. Dayè mwen leve men w dwat legliz la. Men ou menm ou sòt ou rantre, anyen pa janm rive w. A yo menm yo kab kidnape yo, y ap jwenn kòb pou yo bay, men ou menm si yo kidnape w, ou mouri deja. Aye, figi w fre, jan figi w fre la, yo panse w gen lajan. Men Bondye se Bondye ki kenbe w jan w ye a. M ta renmen w leve men w dwat legliz la. Leve men w dwat legliz la. Konprann? Leve men w dwat legliz la. Leve men w dwat. Tout moun leve men dwat. Alelouya. Grand fidélité. Leve men w pli wo ke tèt ou, pli wo ke vwazen w lan. Grande fidélité. Amèn, amèn. Jour après jour, tu me tiens par la foi. Kote moun Bondye kenbe yo? Kote moun Bondye kenbe yo? Tu as pourvu chaque jour à mes besoins. Amen, amen. Grand. Ta fidélité est grande, Seigneur. Ta fidélité est grande, Seigneur. Levez mon cri, alléluia. Gloire à Dieu. Seigneur, nan moman sa, men nou vin nan prezans ou maten an. Oh oui, grande en fidélité, toi envers moi. Grande en fidélité, toi envers nous, Seigneur, maten an. Nan moman sa, Seigneur, men nou vin nan prezans ou maten an. Oh oui, nan prezans ou, Seigneur Dieu, se lavi. Nan prezans ou, Seigneur Dieu, geri kè. Maten an, Seigneur, men nou vin nan prezans ou, nou vin envite ou, Seigneur, paske nou reyalize, Seigneur Dieu, lè ou la. Oh, amen, gen mirak k ap fèt. Lè ou la, Seigneur Dieu, gen kantik n ap tande, Seigneur Dieu, k ap remonte moral nou. Gen kantik, Seigneur, gon grenn mo w ap voye pou nou maten, l ap satisfè nou. Se rezon sa, Seigneur, maten an, nou envite ou nan mitan nou, Seigneur Dieu. Nou mande w tanpri, Seigneur, ke w kapab vizite nou, Seigneur. Menm jan w te vizite Abraham, Seigneur Dieu, ke maten ou vizite nou dans le nom de Jésus. Ke w vizite nou, Seigneur, maten an. Ke w vizite chœur d'adoration an. Ke w vizite mizisyen yo, Seigneur. Ke w vizite pèp la, Seigneur Dieu, maten an, ki vin adore w e ba w glwa, ou menm sèl merite. Ke w vizite nou maten an. Lè w vizite nou, Seigneur Dieu, n ap santi nesesite pou nou leve men nou. Lè w vizite nou, Seigneur Dieu, se pa moun k ap di nou kanpe, men pouvi ke nou gen vizit, gen yon fason nou dwe resevwa w nan vi nou maten an. Nou mande w tanpri, Seigneur Dieu, ke w kapab konble nou maten avèk gras ou, e nou va adore w, ou menm sèl merite. Seigneur, nou konnen w deja la, Seigneur. Nou kwè ke w deja la nan anj legliz nan maten k ap mennen nou vè ou menm maten an. Nou mande w voye yon kantik espesyal pou legliz la maten an. Paske gen moun, Seigneur Dieu, oh, se yon grenn kantik maten an, oh, k ap satisfè l, Seigneur Dieu. Se yon grenn kantik maten an k ap met yon souri sou lèv li. Se yon grenn kantik, Seigneur Dieu, amen, k ap fè l soti legliz avèk jwa nan kè l. Que dans le nom de Jésus de Nazareth, ke w kapab dezabiye sèvitè w e abiye l avèk lespri w, Seigneur Dieu, afin ke l kapab jwenn yon grenn kantik pou pèp la, Pè. E nan moman sa, nou di w mèsi maten an. Mèsi, Seigneur Dieu, paske gen nan nou, Seigneur Dieu, ki pa ta dwe la maten an, men avèk gras ou aksepte nou, Seigneur. Avèk gras ou, Seigneur Dieu, prezève lavi nou. Maten an, nou di w mèsi. Nou di w mèsi maten an, Seigneur Dieu, pou chak moun, Seigneur Dieu, maten an ki pa lopital. Mèsi maten an, yo pa nan prizon. Mèsi maten an paske w ap siveye yo. Mèsi maten an paske w ap pran swen yo. Wi, Seigneur, ou merite adorasyon. Ou merite glwa maten an. Ou merite glwa maten an. Èske legliz la ka fè yon ti balanse men l? Ou merite glwa maten an. non w. Ou merite pou nou egzalte non w. Ou merite pou nou mete chapo ba devan w. Ou merite glwa maten an, Pè. Nou beni non w, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou nan lavi nou. Mèsi pou favè w. Mèsi pou vizit ke w ap ban nou maten an. Mèsi pou jan w pral beni nou. Mèsi pou pawòl ou pral voye pou nou nan moman konsekrasyon sa a. O amèn. Ke w resevwa lespri nou, ke w resevwa nanm nou maten an, pandan n ap konsakre.